Tout sa pou yon moun pa ka di a Jimmy. Bon, menm jan w frekan, ou te sipoze ap li nan gwo liv wi Jimmy. Ou pa konn sa? Se pa leson, se pa mekòp non. Zong yo long. Se pa konsa moun met moun non sa. Fò fò wi pou konn li a. Bon, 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 men menm sa. Di se moun 2000 yo ki lèt sa ye. Y ap reponn yo, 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 E ou pou di m se ou k mache. Mwen pòdyab mwen, mwen m pa konnen. T, ta, to, si, te, su. Gade menm sa timoun yo pa ka di. Timoun 2000 yo. Te, si. Yo ka di l byen pwòp. Bon, bon, pa t pase sou ban lekòl. Jan w ap fè konnen? Bon, m ta wè ane sa pou blòdè ou te ta bay manman w madanm yo chokola san yo pa konn kle te te le le fò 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 ni. Mwen menm, pou m pa konn kle kle te le le fò nou. E ou menm jèn fanm, ou pa konn manman di non tou? Jèn fanm ou nou chak jou on chokola. Si n konnen chokola ta ban nou la dyare nou pa ta pran. Chak ane, fò n mwen bay gason tou. Si se pa gason sèpman ki pou ki ban nou, chak jou on moun ka ban nou. Si se pa sèl ou, se pa sèl gason an, fò bay tou. Annik on moun chak on jou, chak ane. Se mwen menm Jimmy ki di sa. Se mwen menm Jimmy ki di sa. Pou si on moun fache pou l vin moude kòlèt la. Ou pa fache vre?